Kòman pou manje rezen avèk elegans? Ou pa kapab pran l pa grenn anndan bòl lan, konsa, pou ap pran l pa grenn pou mete chita nan asyèt ou an. Non. Nan majorite ka, yo ba w yon sizo ki fèt pou sa. Si toutfwa yo ba w sizo an, w ap itilize sizo an. Men si toutfwa yo pa ba ou l, ou kapab itilize men w. Menm jan mwen menm, mwen pa gen sizo a nan moman an, m ap itilize men m. Se kòman w fè sa? Ou pran yon grap. Sa w pral pran an, ou chwazi yon grap, ou pa degrennen l pandan l nan bòl lan, ou jis pran yon grap epi w mete nan asyèt pa w la. Lè w fin genyen l kounye a nan asyèt ou, se lè sa a ou kapab pran l pou mete nan bouch ou. Lè w ap pran l, ou kapab manyen l kounye a pou w pran yon grenn. Sonje, rezen an, li gen grenn ladan l. Lè w pran yon grenn konsa, epi ou mete l nan bouch ou, ou manje l. Men kounye a, kisa w fè avèk grenn ki genyen yo? Sonje, lè w ap manje atab, fason w mete l nan bouch ou an, se konsa ou retire l. Pou rezen an, lè w ap manje l, pandan l nan asyèt ou an, ou kapab pran youn. Lè w fin pran youn, grenn ki an, ou mete l nan bouch ou. Epi apre sa, ou kapab mete l nan asyèt ou an. À la prochaine!